Yo di te gen yon fanm ki te rele Aspasia ki ta menm rive anseye Socrate. Nou konnen kiyès li ye. Dans la contemplation des formes idéales et non dans les illusions des sens. Imajine w yon fanm nan Atèn, 5 syèk anvan Jezikri, nan yon epòk kote fanm pa t gen plas pou pran lapawòl, oubyen pa t vrèman gen plas. Men li menm, li te chita ak filozòf, politisyen ak chèf lame, epi yo te koute li. Non sa a ki travèse syèk yo, se Aspasia. Aspasia soti nan vil Mile, yon kote ki te renome pou edikasyon ak filozofi. Se la li te aprann bagay anpil fanm pa t menm ka touche. Lè li rive Atèn, moun remake li imedyatman. Li pale byen, li konprann politik, li konfòtab nan gwo diskisyon gason yo. Sa te fè l rantre nan sant lavi entelektyèl vil la. Relasyon li ak Periklès, pi gwo lidè Atèn nan, ogmante enpòtans li. Gen plizyè sous ansyen ki di li te patisipe nan refleksyon politik yo, menm si nou pa ka pwouve tout detay. Men klè klè, li te la kote desizyon yo t ap fèt. Sa pa t fè tout moun kontan. Ekri komik yo te sèvi ak non li pou atake Periklès. Yo tounen li an karikati pou fè moun ri. Men tout atak sa yo montre yon sèl bagay, Aspasia te enpòtan ase pou deranje. Se nan kont sa yo menm non li vin kwaze ak Socrate. Nan yon dyalòg Platon ekri, Socrate di li te aprann atizaj pale ak Aspasia. Kidonk, se yon fòm de iwoni kote Platon t ap pale de Socrate, li fè konnen ke Socrate di li te aprann art oratoire la atravè Aspasia. Li di sa ak yon iwoni, men Platon pa t mete non li la a pou granmesi. Li t ap mande moun Atèn yo reflechi, kiyès ki vrèman metrize pa lapawòl? Politisyen ki fè bèl fraz yo oswa yon fanm ki konprann konvèsasyon an an pwofondè? Pawòl Platon an te gen de efè. Li bay Aspasia plis prestij epi li louvri pòt pou egzajerasyon. Gen moun ki vin di li t ap kontwole Periklès, oswa li t ap dirije yon lekòl sekrè reyaksyon. Sa yo fè istwa a pi pikan, men yo pa baze sou prèv. Pita, chèchè modèn yo refè pòtrè li san detounen. Yo wè nan Aspasia yon fanm ki te brase lide nan yon mond ki pa t vle tande fanm ditou. Li vin tounen yon senbòl entèlijans, libète ak prezans fanm nan filozofi. Aspasia pa t pwofesè ofisyèl Socrate, e li pa t sèten lidè Atèn. Men, li te gen yon fòs reyèl. Li te okipe yon espas ki pa t fèt pou li. Epi jodi a, non li toujou ap fè moun poze kesyon ak admire kouraj li. Di m kisa ou panse nan kòmantè yo. Èske ou te tande pale de Aspasia pandan ou te lekòl oubyen nan liv ke ou li, èske ou li deja sou Aspasia?